Sa w panse menm jodi a nèg? Konnen nan moman karantèn nan moun yo ap bezwen levanjil la wi nèg. E pa manti vre non menn, enben sak fè nou pran lari a la pou nou wè, pou nou kapab bay moun yo levanjil la, paske moun yo ap bezwen levanjil la nèg. Se pa manti non nèg. Ou konprann? Paske nan Romen 8 vèsè 31 li di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Sa vle di, se nou menm ki pou mache bay pawòl la jis pou moun yo kapab antre nan levanjil la paske pa gon lòt chemen ankò, sa w wè. Monchè, e si m di w, lotrejou, m ap mache. Ou sonje lè m te di w m te soti a menn? M rankontre avèk 2 medam menn. 2 medam sa yo, monchè, 2 medam sa yo pa, medam sa yo pa gen levanjil menm nan yo menm. Sa vle di nan wout sa yo toujou konn pase? Yo toujou sou wout la menn. Yo toujou sou wout la. Petèt jodi a nou te kapab jwenn yo, petèt Bondye ta frape kè yo. Epi yo ta rantre nan levanjil la paske pa gon lòt chemen ankò, sa w wè. Bon, kòm ou di m na prale, ann ale. Ben, pa gen pwoblèm. Nou pral bay moun yo levanjil la, jis Bondye a frape kè yo, epi y a repanti. Ann ale, ann nou fè sa, monchè. Ben, pa gen pwoblèm. Nou ann ale, nou ann ale. Ann ale. Boule n ap boule jou a, monchè. Kowona deyò pa gen anyen serye. Pa gen anyen ki serye menm non, menn. Yon seri de fo pwotestan menm, y ap fè moun yo bwè cheve nan Bib la menm. Ki kote n ap pral ka netwaye anba sa? Non menn, Dachin menm, ou pa konn sa k pase menm non menn. Sa k pase non blood? Mete m sou kou a. Fè kowonaviris sa menn, gen anpil moun menn, ou pa tande bagay sa? Yon seri de moun k ap al gade nan Bib menn, ki ap bwè cheve menn. Mwen jou m ta rankontre avèk yon pwotestan sou wout mwen, wè boutèy estafya sa m ap kraze l nan figi l menn. Jan mache a. Bon kon salopri a fè m bwè cheve tou pitit. Gad yon kaka, ou bwè ki? Ou bwè cheve a? Wa wè fout gen kowonaviris, paske tout moun ki bwè cheve a, tout nèt mouri nan kowona menn. Serye wi, m pwèl wi madanm, m pwèl wi. Bon lè yo di mwen gen kowonaviris pitit, m gentan fouye yon twou pou m fouye tèt mwen. Ak ti boutèy gròg sa. M pa tande, m pa tande. Kowona m pa wè kowona menn. Kowona pa ka vin jwenn mwen ok. Afè bwè sa m di w kite l deja monchè. Non, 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 m poko ka kite bwè papa. Tout tan bwè, tout tan kowonaviris pa ale m pap kite bwè. Mwen pa anyen de kowona, wè kowonaviris li bon pou mwen cheri. Konsa fè m netwaye kannal mwen. Pa pou mwen cheri. Pou sa mennaj mwen m enjoy mwen. Ah monchè. Ou menm ou gen mennaj ou konnen se gwòg mwen k mennaj mwen. E mwen menm ki la monchè, ou konnen nou ka. Non, non, non. Pa bezwen pale byen. Gade m, gade m bwè, m pa bwè, m pa sou. Tande chouchou, m konn ou se domèn, ou nan domèn nan. Ou de sèks, m konn sa fè byen monchè, e big mwen ye. Nou te ka fè. Sa fè, nou pa t konnen monchè. Ou twò gwo menn. Ah ah. Sa w ye ou menm? Gade big mama k ap pale. Gen bagay. Ah, monchè, monchè. Ah, big. Gen bagay, gen bagay. Ebyen, ann ale non, ann fè wout la non. Ann ale monchè, n a wè si nou jwenn yon grenn. Kote sa w soti la? Bonswa. Bonswa, madam. Bonswa, mesye. Kòman nou ye? Ah, mwen mande kòman m ye, nou te kowona sa, mwen mande m kòman nou ye. Yo, men. Kote w soti, e pa w manyen m. Ou pa tande kowonaviris deyò, gade misye. Poze w, poze w. Moun ki nan Jezi pa gen dwa gen kowona. Ou konn sa m di w la byen? Paske mwen m gen Jezi nan mwen menm. Ou pa sonje ti frè sa? M sonje ti kokorat la wi. E pa ti avadra t ap dreve nan lari a tou dènyeman an. Kounye a l ap vin preche nan levanjil. Wi. Ou wè w sot di m ti frè w te konn wè l. Ou poko janm konn koze a. Mwen, mwen k pral ba w li. Ou konnen mwen, m fè swit lari a menn. Lòtrejou m bare misye menn. Ou konnen m toujou ap bwè, ou panse m sou. Ou konn ti sè ki toujou pran pòz ti bib nan men l ap bwode nan lari a. M rankontre misye k ap al on bat chat wi menn. Sa w di m la? Kisa w di m? Ou kwè w di verite? Paske ou toujou ap bwè, ou toujou ap bwè. M pa kwè non. Se verite w di? Paske m ap bwè, si m di yon bagay, li pa verite, pa vre? Ebyen ban m di w byen. Tout sa m di, se verite, m te wè l vre. Ok? Sè m, ban m di w. Yè, ou te ka wè m nan pozisyon kote ou di w te wè m nan. Men jodi an, Bondye chanje lavi m. Se pa menm Latcha ou te wè avantyè a ki la jodi a. Jodi a se yon lòt Latcha. Ou wè menm jan ou menm, ou wè jodi an la, w ap bwè a, e m swete yon jou Bondye ap retire w kleren sa nan bouch ou. Menm jan m ap bay levanjil la, konsa ou menm tou, w ap bay levanjil la menm jan tankou mwen menm. E m swete sa. M te wè w yè, e pa vre? M ka konprann m te wè w yè. Ou kwè w se yon bon levanjil, piga se kowonaviris ki fè w konvèti non menn. Ase jan m konnen w vagabon menn, ou vagabon anpil. Bon mwen menm si m pa t veye ti chat mwen an, ou te ka fè Rat ou a manje l. Ou wè sa w di a? M pa di w yè m pa t ka fè l. Men jounen jodi a, Bondye mete yon Bib nan men m pou m bay levanjil la. Swete menm jan mwen menm jodi a, k ap ba w levanjil la, ou pa vle asepte l la, e m konnen Bondye ap pran w, w ap bay yon lòt li menm jan tankou mwen menm. Alò sè m, jodi a se yon gran jou pou m kapab preche w levanjil. Alò m toujou wè w sou katye a, m pa t gen posiblite an pou m te kapab preche w levanjil, men kounye a m rankontre ansanm avè w nan bon lè a. Ou konprann? Nan lè evanjelizasyon an m rankontre ansanm avè w. Ou pa ta renmen fè lapè avèk Jezi? Lapè Jezi w ap vin pale m la. Ou konn sa ki Bondye pou mwen? Se lè m kouche sou kabann avèk nèg m ap plimen. Se sa k Bondye pou mwen. Anyen ankò. Ban m yon kout bwè piti m ka pale koze pi byen. Ou pa menm konn bwè kleren wap vin fòse. Banm boutèy mwen. Ah monchè konnen se goute m konn goute machè. M pap fè si magre. Di m kisa k levanjil la. Mwen m konn kisa k plumen. Se plumen m ki Bondye m. M pa nan afè avèk fo levanjil sa yo non. Nou sonje nou menm tèlman bay fo levanjil nou fè m bwè plim pwèl nan mouda nou menm nou di se Bondye k mete l nan bib la. M pap tande w la cheri. On sèl bagay la wè. M ta swete ou rale kò w sou chimen m, m al chache sa ki pou fè m dous la. Sa k ba mete m nan paradi a. Demwazèl, m ka konprann, m konprann tout sa w di. Sa se lè w pran plezi w. Men ou konnen yon jou w ap bezwen Jezi, tande. W ap bezwen Bondye paske li di se mwen menm ki chemen an. Se mwen menm ki lavi a. Mwen menm si l mete lavi nan men m pou m preche levanjil. Jodi a m rankontre ansanm avè w, m kapab di se yon gwo gras ki fè m rankontre ansanm avè w pou m kapab ofri w levanjil sa. Men gen yon jou w ap bezwen levanjil la. Ban m di w yon bagay. Lè w ale nan Bib lan, 2 Korentyen 5 vèsè 17, li di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou konprann sa m di w lan la? Jodi an, sa w ap di an, demen si Dye vle w ap egrèt paske w te konn ap bwè kleren, ou konn ap pran plezi. M ta sitou korije bouch ou. Ou pa gen pou foure bouch ou nan afè tafya nou. Nou foure bouch ou nan afè fo levanjil ou a. Ou genlè bliye si mago te konn ap fè nan lari a. Valè kay bòkò te konn mache. Landy ki repons wap bay mesye sa? Cheri. Ey Bella, nou pa kòmande w lapawòl. M tande l ap vin pale. Ey, Bella. Talè, talè. Ou wè sa nou di afè kay bòkò a? Wè boutèy sa? Se yè l te ladann men jodi an non. Valè tenten nou fè deja vin preche m levanjil. M pral koute levanjil nou an. Ou pa di konsa, ou di, ou di, oh, pou nou tounen yon nouvèl kreyati lè w nan Jezi. Epi mwen m pa wè w tounen, m pa wè w tounen yon nouvèl kreyati. Ou pap ka wè l. Talè, ou menm talè, kòmsi tafya w bwè, kòmsi tafya w bwè, tafya. Nou menm si se yon plimen nou bezwen, yon plimen nou bezwen. Non, non, mèsi. Ban m di w cheri, ban m di w. Gade men ti zozo nèg la. Tande, ban m di w, wè nan levanjil toujou gen sa. Dèfwa, yè, yon moun te gen dwa ap mennen yon aksyon, men jodi a, Jezi chanje lavi l, li se yon lòt moun, tande. Tande, li se yon lòt moun nouvo nan levanjil, tande. Ok, ok, nou pa gen pwoblèm. Li se yon lòt moun, tande. Ok, nou pa gen, ok. Mon frè, kòman w rele, mon frè? Ah, sa fè lontan w pa janm di nou non. Mwen se frè Manno, m se frè Manno. Sa vle di, e jodi a nou gen dwa preche w levanjil, ou gen dwa pa pran l, men demen si Dye ve, lè w vin asepte Jezi sa a, w ap wè ou te pran l two ta. Lè Bondye te chwazi disip li yo, li te mete fen nan disip li yo? Non, ban m di w cheri. Ebyen ou pa bezwen pale. Tande, tande, tande. Pa bezwen pale. Men frè, Jodi an, tande. Tande, tande. Jodi a se yon lòt bagay. Tande, tande. Jodi a se yon lòt bagay. Lè Jezi te mouri, premye moun ki te wè l la se yon fi ki te wè l. Sa vle di nou menm nou ladan l tou. Men jounen jodi an, si mwen menm avèk frè Latcha, nou rankontre ansanm avèk nou se yon gras pou nou pale w de Jezi. Ban m di w yon ti bagay. Paske two ou ta Jezi gen pou l retounen. Ok, m tande, tande, m ban m di w yon ti bagay. M pa gen pwoblèm avè w non, pou ba nou levanjil la, paske pou mwen menm, m pa konn si ti zanmi m nan konnen l deja. Wè Latcha, m pa konn anyen de li. Wè misye, pa bezwen fin di rès la. Priye fò pou li. Wè si w se yon bon levanjil, m ta swete priye fò pou li pou l ka rive. Kote se sa yo ye? Frè Manno. Ou rekonèt li? Frè Manno, frè Manno, m ap pale avè w frè Manno. M tèlman koupe ak sa, m wè kounye a l ap vin. Frè Manno, se levanjil ou pa ka bay tèt ou manti kounye a. Èske se vre? Ban m di w yon bagay. Mwen te di w sa deja. Yè m te kapab yon vagabon. Wi m te konn fè l ansanm avè w. Enben, se paske m te konn fè l ansanm avè w jounen jodi an, mwen asepte Jezi kòm Mèt e Sovè, E sa k fè m rankontre ansanm avè w, mwen menm mwen ta renmen pou kite espas kote a ke ou vin jwenn mwen nan chemen ke m ye a, paske m se nan yon vrè chemen. Frè Manno, mwen si w gentan pèdi a medam sa yo, jan m wè medam sa yo ye la a, mwen m ale. Antoulèka, talè. Gen moun devan toujou. Talè, ban m di w. Sanble kowona nou gen, nou bezwen pa kowona. Ban m di w. Sanble kowona nou gen. Jezi di, Jezi di, depi w gentan anonse moun nan levanjil la, ou pa responsab ankò. Ki kote w te wè sa ekri? Nou pa responsab ankò. Nou gentan ba w pawòl la deja, nou pa responsab. Antoulèka, medam, babay. Babay. Antoulèka, babay, medam. Mèsi. Bondye avèk nou. Bondye beni. Bondye beni, ma sè. Bondye beni. Ba yo kout tafya, Landy. Ba yo kout tafya. Wala ki moun plimen mwen menm, tout nan raje, tout nan dlo. Wala bak sa tou ban mwen, kounya banm levanjil, levanjil Tony. Salopri, m pa konn levanjil lòmè. Levanjil ti chòt. Ah ou menm, kenbe kò, oh oh, monchè, kenbe kò monchè, oh. Kalite bagay sa nou sot fè, fò kenbe kò monchè.